Avè lanmò, m pa santi kò m bon menm mesye. M pa yon zanmi m te ka rele, m te ka esplike, ki te ka ban m kouraj, li ka di m p ap mouri. E m pa santi m nòmal menm, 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 menm. Depi maten m leve m santi m gon zye k ap bat, k ap koule dlo, e yo di se lanmò l ye. Kwè se mwen fè mouri aswè. Jan lanmò fè nwa. M chita la menm, depi maten m gon pwoblèm menm. Sa pase? Monchè, aprè m ap panse konsa nèt. M pa santi kò m menm, depi maten m santi m malad kon zaboka pouri. Pa kite vyann nan gate non baz. Ou gen fanmi, ou gen pitit dèyè. Kòman baz? Pa kite vyann nan gate menm, si w malad. Kòman m pap kite vyann pou m pa kite vyann nan gate kouzen? Non, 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 pa kite vyann nan gate. Kòman? Kote sa, yon kote bay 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 tèt ou fini, ou vyann nan gate menm. Kòman bay tèt mwen? Si w ap vini, vin di m yon pawòl pou m ka konprann sa w ap di a. Frè m, si w mouri konsa se yon vyann ki gate. Ou pral fè fanmi w fè defisi. Li achte bagay, li achte jenjanm, li achte kleren, li achte sik. Olye w konnen konsa w jan kò w pa byen an, al yon kote, bay tèt ou, yo ba w kòb, dja. Baz la m pa t ap kanpe, ou fè m kanpe. Ou wè ou menm? Ou pa moun non, ban m di w bagay baz. Jan m wè lè moun yo mouri, yo pase mizè kouzen. M tande yo leve w, yo bat ou, yo fè w pase mizè, yo mete w nan jaden pou travay. Kounye a w ta vle m bay, tankou ay bay tèt mwen nan djab oubyen tou ay pran angajman, apre sa lè m mouri pou m ay pase mizè. Pa gen pwoblèm. Ou konn lè w dòmi? Èske w konn lè w dòmi? Non. Ou konn lè w dòmi? Non. Bon, w mouri ou pral konnen. Bon, lè w mouri ou pral konnen ou pral pase mizè, kòman w ap fè konnen? Anfen, ou ka sove lakay ou tou, e pa vre? Ban m di w bagay, lè se tou di w tou di w pa mouri vre non baz. Paske m wè mizè Jezi pase lè Jezi te mouri a yo fout Jezi baton Jezi tonbe bra Jezi leve bra Jezi vòltije anlè bra gon nèg ki fout Jezi yon frèt kach anterèl do rès mi a mis mouda Jezi koupe ak frèt kach. Jezi pat mouri monchè. Sa li te ye? Jezi pat mouri monchè. Jezi li pat santi yo? Non. Kòman li pat santi anpi li te kriye? Li te soti li pat batay. Anpi li te kriye. Pou li te kriye. Ki bò? Jezi pat mouri se li te tou di mwen menm se tou di m pral tou di m pap mouri vre non menn. Baz, sa m di w la fè l. Ou santi w pa byen, ou gen fanmi k ap pase mizè, al yon kote, pa kite vyann nan gate. Ou wè si m te dwe mouri la, kote m wè sa m gentan santi m refè, m refè. M pa bezwen mouri, ou konn sa w pral fè la kouzen, men sa w pral fè. Kòm w wè gon ti frè k kokobe, ou tande, ou mèt ba li nan dyab la, fè ale, lajan m a jwe ansanm avè w se zanmi nou ye, n ap toujou rete zanmi, ou mèt ba l fè w la. Kòb ti frè m nan pa ka achte tè a, paske m gen yon moso tè m achte, fò se a ti frè m nan malad. Fò ou menm tou oubyen avèk ti frè m nan tè a. Se vre. Paske ou malad ou pa santi w byen ou panse se pou mwen, pa sa w di m la? Sa fò di. Ebyen. Sa fò di, paske m te envite w. Sa fè mal. Olye m wè vyann ou pral grate, m pa ka manje ladan, m pa ka manje nan kòb la. Pito w al bay kòb la, ou kite kòb la ou rele m, wa di m ki bò kòb la ye, kote w met kòb la. M pa ka ta kite pou m an pou m al lakay mwen m dwe mouri la, san vyann ki grate. Bon vyann ki grate. Bon kòchon grate ou menm. Kouzen, ban m di w bagay, ou konn sa k pase? Men sa pou fè, kouche sou do m, sa m kite tande. Mouri pou mouri, gèt madanm.